Plidi plip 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 plip. Plidi plip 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 plip. Kote n prale? Nan krèy. Nan krèy. Se gentan ekri m la. Ok. Misye, bagay betiz sèlman l di. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout zanmi, tout fans Pino Traka Production, MK Don Production. Yo poko konn ti atis sa non, sa ap fèk fè hit, e nou menm kap fèl. Mèsi, mèsi. Sayel J Production, avèk ti piti sa, sa pase mizè pouw. Misye mete kabare sa tou. E wi, atis mwen yo e kèt, m mal fè bagay la. Eskize, eskize m fanatik mwen yo. E m ap pale avèk nou jodi an. Nou konnen deja atis yo, kisa nou bezwen. Se abòne, like epi pataje. Avèk sa yo tou, e avèl nou ka nouri fanatik yo. M ap mande nou silvouplè nouri nou avèk abòne, like, pataje l epi kounya la e m ap wè vrèman vre nou se fanatik ki fidèl ansanm avèk nou. So m pa gen anpil bagay m ap di paske tout moun la deja, tout staff mwen yo la deja, m panse ke yo kapab gen lòt bagay yo ap di nou. Alò, e m pa konnen Pino si w ap di lòt bagay avèk yo, bon mwen menm m fin pale mwen menm avèk fanatik mwen yo. Mwen menm sa m te ka di, se ti jèn nou ye, nou pa gen, se vre nou pa gen kamera nan men nou, gen kèk aktivite ke nou poko ka fè, men ankouraje nou plis, paske chak lè ke nou lage yon videyo, nou like li, nou pataje l epi nou abòne l, nou ede m plis. Ou konprann? Nou ede m plis. But ou wè jodi ou pa konn demen. Ou konprann? Nou wè jodi nou pa konn demen. Sa vle di ke si nou te pran konsyans de chak grenn ti jèn k ap fè yon bagay ki bon an Ayiti, nou pa t ap gen tout bandi sa yo jounen jodi an. Èske n konprann sa m ap di n nan mesye? Alèz mesye. Paske lè yon ti jèn ap fè yon bagay, gen yon pakèt moun ki pa enterese a sa l ap fè a. Wi. Ou pa konprann sa m di w la non? Alèz. Epi pou byen di w tou, Sa k fè mwen lage aba kidnapin sa? Jodi an menm mwen vle di nou sa. Kidnapin ap fè raj nan peyi an, se nou menm atis yo ki pou pale l. Pou nou pale de kidnapin ki ap fèt la, epi kounya la pou nèg yo pran konsyans. Paske peyi an se pou nou l ye, nou pa ka ap sal fyète nou deja. Malgre m te di l m redi l ankò. Fò nou konprann ke peyi a se pou nou l ye, nou pa gen lòt moun ki pral ede nou avanse l, se nou k pou avanse l. Konnen, y ap tann vwazen, vwazinaj. E pa sa yo n ap tann. Mesye, ant pandan n ap pale a, men sa k fin kraze peyi a. E sa s on fo wi, men. Sa s on fo, kòmsi ke l pa yon, kòmsi yon bagay. Men sa wè nou fè videyo a. Li pa yon bon, yon fo. Ou konprann? Sa, e sa k fin kraze peyi a, men sa. Lè ti jèn nan, ti jèn nan se kisa, li pa ka ret soufri grangou, peyi a pa gen travay. Li pa ka ret soufri grangou, peyi a pa gen travay. Kou l fè yon ti bagay ke ki te ka ede l, nou pa ba l enpòtans a sa l ap fè a. Nou pa ankouraje jèn Nou pa ankouraje jèn nan. Li men se vre, kisa l fè? Si se sa k pou fè l ankouraje, ki si se sa k pou fè nou ankouraje ansanm avèk li, li oblije manyen. E lan konsa w tande peyi a vin gen chimè a, men e pa chimè non peyi a ta gen. Ok, deja nou tout konnen non pa m se atis LG 609. Jodi a, m te ansanm avèk staff sa, se jis pou m te fè yon videyo ansanm avè yo. Donk mwen m ap mande nou pataje, abòne, like avèk tout chanèl n ap wè ki ap pase. Ok, pou plis enfòmasyon ou ka rele Pino Traka lan 31 41 25 37. Pino Traka Ayiti. Bezwen MK Don tou, l ap ba w pa l la. Bon, mwen pa m nan deja nou tout konnen l paske m bouke mete nimewo m nan tout videyo m fè. Men ban m reban nou l ankò, se 47 28 48 49. 47 28 48 49. Wa LG kounye a nou tout deja konnen, se 44 44 41 52. Ti nèg 5 452 a Ok, nou pa jis bay nimewo a kòmsi ke se yon moun ki gen kòb. Nou pa bay li ke kòmsi ke e kòb nou gen, e hit nou gentan fè pou ta di ke moun ap bezwen nimewo n. Nou pa jis bay li poutèt sa konsa. Nou konprann mesye? Men se tou nòmal lè ti jèn nou ap fè yon bagay. Menm lè gen 100 pou 100 moun nan peyi a, 95 pou 100 pa avè nou men n ap jwenn 5 pou 100 ki avè nou. Sa vle di 5 pou 100 sa yo nou jis lage nimewo telefòn nan pou yo. Nou pa konnen si ka gen lòt ankò non paske pa tout bagay w ap fè w ap jwenn moun apresye w ladan l. Ebyen, se pa anpil bagay nou t ap di, se jis nou te pase fè ti pale sa ansanm avèk nou. So, nou pa rete paske nou gen kèk aktivite nou pral regle, men nou kite nou, nou pral enjoy nou avèk Aba Kidnapin sa. Epi, m ta swete nou abòne, like, pataje. M konnen fanatik mwen yo, nou p ap rate m sou sa. Anvan n lage, m ap di tout moun yon gran mèsi, ankouraje nou de sa n sot fè a. Si w bezwen plis nèg yo, w ap jwenn nèg yo pa WhatsApp mwen, pa SMS w ap jwenn mwen 37 98 69 08. Nou ka jwenn mwen konsa tou, men pa gen pwoblèm. Ede m la. Pandan l ap pale a mwen menm, misye te gon 50 000 dola paran l t ap voye pou li avan yè. N ap tou pran, misye 50 50. Mesye, n ap tou pran, mesye. Ah, monchè, aba E pa misye di si n ap tou pran. Ah, mesye, nou pa bezwen tou pran m paske fanatik yo la y ap gade nou. Nou pa ka fè nou sa. Gade, gade, li ye, li ye, li ye.